Ebyen, pwotokolye Loumandja an ye, pwotokolye Loumandja an ye, an ye Loumandja, Loumandja an ye. Ebyen, depi w tande son sa, ou gentan wè nou antre dirèkteman nan lakou Badio pa di, ki se k ap kenbe tradisyon Nago a, e jodi 6 janvye a, se fèt lakou Badio pa di, e k ap kenbe tradisyon Nago a nan Latibonit, nan tout peyi a. Se, m kapab di ke lakou Badio se youn nan lakou ki pi ansyen an Ayiti e k ap kenbe tradisyon Nago a. Ebyen, nou swete bòn fèt a tout pitit lakou Badio. M se youn nan pitit lakou Badio. E nou swete bòn fèt, paske lakou Badio li pran nesans depi 1792, sètadi 1 an aprè seremoni Kay Manbo Inan, ebyen, lakou Badio te pran nesans e nou di, nou swete bòn fèt a tout moun ki kwè nan lakou Badio, ki kwè nan anperè Jacques Premier. Ebyen, nou di bòn fèt, bòn fèt. E ane sa ap gen lakou ap fete 2 fwa, paske ap pral gon fèt chak 7 an, e yo fè fèt an mwa jiyè. Ebyen, randevou jodi a se 6 janvye, randevou a kase nan lakou Badio, men pral gon dezyèm randevou ankò ki pral 25 jiyè, an jiyè, pou fete 7 an. Chak 7 an, lakou a toujou fè yon gwo fèt, yon gwo fèt nan lakou a. Ebyen, nou di lakou Badio bòn fèt, bòn fèt lakou Badio pa di, bòn fèt Ayiti, bòn fèt 6 janvye, bòn fèt lakou Badio, bòn fèt, bòn fèt, ki chita kò l nan Gonayiv e ki sou dominasyon e sou responsablite mèt Ogou Badagri, Ogou Badagri, e ki se chèf lakou Badio. Bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt. Di pwotokolye, Loumandja an ye, pwotokolye, Loumandja an ye, an ye, Loumandja an ye, Badagri a, an ye, Loumandja an ye. Ebyen, ki mele m, ki mele m avè yo, mwen deja Ogou Badagri deja, m deja pitit Badagri, sa ke yo ka fè m. Ebyen, nou konnen enpòtans lwa Nago yo, ebyen jodi a se fèt nan lakou Badio pa di. Bòn fèt ankò lakou Badio pa di.